sou sit lan. Ok? Donk se sit yo pou yo t al sou sit lan. Ok? Donk se sit sa ke bandi yo t al deloje. Pandan ke mwen menm m ap fè de travay de sitwayen angaje, paske j'ai une dette éternelle envers la population de Kenskòf. Kòman mwen menm pral entwodui bandi nan mitan yo? Pou bandi ap asasinen pwòp pèp ki te vote m nan. Se chen ki te vote m oubyen m t achte vòt? M pa t achte, se pa lajan m te al nan eleksyon m t ap achte bilten. Se t on fyèv elektoral ki te gen Kenskòf. Mwen bat pi gwo fòs politik nan komin nan pou m te vin depite. Alò pèp la. Donk se menm pèp sa pou m pral pran bandi pou asasinen l. E m se yon sitwayen otantik mwen nan peyi m. Si dcpj te bezwen l t ap voye yon lèt konvokasyon, yon envitasyon m t ap prezante. Se yon pòtpawòl k ap li nan radyo k ap di ke m te konivans avèk bandi yo met avi de rechèch. W ap met avi de rechèch dè bandi ke nou konnen ki vwazen dcpj yo, ki tou prè yo, ok, ki anba lavil nou konnen yo, men se pa Alfredo Antoine. Pa gen anyen, anyen pou m wè avèk kesyon bandi. Men, depite, ou sot di, gon zanmi ki te rele w ki di ke w pale twòp nan radyo, men, kisa w di? Plizyè, se menm pa yon sèl. Non, pale, se pale pou rapò ki gen rapò ak Kenskòf, paske depi anvayi komin nan, m pran radyo. Oubyen jounalis rele m, dèfwa se pa menm mwen menm ki rele, paske je suis le dernier député élu. Donk se nòmal aske se mwen menm y ap rele. Donk gen depite Gustave ki konn pale, men laprès se plis mwen menm yo rele piske se mwen ki dènye depite zòn nan. Oke? Donk èske la yo kapab rele m pou m pa bay entèvyou sou sa k ap pase a? M ap fè m konplis de bandi? Mwen m di, bon, yo p ap kapab antere m vivan. Donk depite, w ap desann dcpj? Toutafè. Toutafè. Jodi a oubyen demen, depite? Jodi a m ap desann. Jodi a. Advienne que pourra. Ban m poze w kesyon sa depite, yo pa t janm voye lèt ba ou pou te prezante? Se pou. Jamè, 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 okenn envitasyon. Ok, okenn envitasyon. M pa janm resevwa. Se yon avi de rechèch. Alòske, men se yon notab, se yon ansyen depite komin nan m ye. Donk, dcpj konn adrès mwen. Tout enstitisyon etatik konnen kote m rete. W ap konprann? M ap prezante. Donk se pa avi de rechèch w ap mete, w ap mete l dèyè bandi, pa dèyè mwen menm, pa dèyè mwen menm. Je n'ai rien à reprocher. Trè byen. À me reprocher. Gary, m pa konnen si w gen kesyon, Gary. Ah, yon sèl kesyon m gen, Depite Alfredo, si w rive anba epi dcpj kenbe w? Li mèt fè sa l vle. Ok, so si se eta de dwa, m ap retounen. Men si se eta de non dwa, si se enjistis y ap fè, yo mèt fè l, men m pral tribinal. Lè m al tribinal, se jij ki pral tande. Ou konprann? Men, Donk, m pral fè l. Pa gen pwoblèm sa. Wi. Depite, sou menm kesyon Gary a, e se pa yon envitasyon yo voye ba ou, se yon avi de rechèch. Donk, sa prèske vle di ke depi w al anba, y ap kenbe w. Nenpòt kote yo jwenn yon polisye wè m tou, l ka fizye m. Paske m gen rapò ak bandi. Se sa l ye. Èske w dakò? Donk ou panse l ap mye ke ou pote tèt ou ba yo, lè sa a, plizoumwen w an sekirite? Non, se pa kesyon sekirite. Je vais la, m pral lave onè fanmi m. Oke? A 51 an, m pa kapab nan de bagay santi sa yo. Excusez-moi l'expression. Donk, on moun ap mete avi de rechèch, w ap mete avi de rechèch dè bandi. M pa gen anyen pou m wè avèk bandi. Ok? Depite Alfredo, èske w pa panse l t ap mye si w ta ka avoka w yo? Akonpaye de avoka w ale? Non, non sèlman sa. Bon, nou okouran de avi de rechèch la, avoka yo menm desann al konnen de kisa bagay la ye, paske o non du droit à la défense, depite. Pòt pawòl lapolis, pa bliye ke avan tou se dwa ke m fè Mèt Val. M dakò avè w. Se sa ke avoka m yo konseye m. Men m di, mwen menm, bawo bandi. Si pòt pawòl la pa t bay koz, li di se paske m gen rapò avèk bandi Keskòf. M ta al chèche ki sa k genyen. Èske w konprann? Paske yo te ka fomante nenpòt prèv, nenpòt bagay, mete yon evidans kont mwen. Mete de bagay pou montre ke m gen rapò ak bandi. Èske w konprann? Misye klè, li di ke wi, wi, wi. Si lè w rive ou wè se yon lòt bagay. Nenpòt, kèlkeswa dosye a, mwen menm m ap desann. M pa gen anyen pou m repwoche. Ok? M te nan, wi, wi. Depite Alfredo, ekoute, e, alò, mwen menm avè w, nou tout konnen ke eta de dwa ki ap pale ann Ayiti a, donk se de ekspresyon ki ap itilize a longè de joune. Men an tèm defektivite de La défaite du droit est toujours provisoire. La défaite du droit est toujours provisoire. E pou peyi a, te gen yon dosye ki gen rapò avèk Lona, kote m vann Lona yon pwopriyete, Lona an posesyon. M ap desann avèk, e paske yo te di m pa t janm bay Ona posesyon de pwopriyete ke l t achte a. Yo t ap fè yon dal machandaj sou li. Donk, j'ai vendu une propriété, Lona est en possession de sa propriété, donc j'ai une copie d'un procès-verbal à l'appui. Ok? Donk, m ap desann. M pa gen okenn dosye ki ta pou lapolis ta oze mete avi de rechèch dèyè m. Jamè. Ok? E sa se yon pwoblèm, si ta gen yon konfli de, anyen, anyen. M pa gen anyen pou lapolis repwoche m. M fini. Antouka, depite Alfredo, bòn chans. Mèsi. Orevwa. Mesye, se te depite Alfredo ki t ap entèveni nan Haïti Débat, kote li rele pou l kapab di ke l ap desann paske gen yon avi de rechèch. Nous espérons également recevoir le coup de fil de l'ancien sénateur Nenel Cassy ki kapab, ki gen menm posiblite a pou l rele. M pa konn si l kapab fè menm jan avèk Alfredo. Men si Alfredo desann, Nenel, yo kenbe l. Donk Nenel pa menm bezwen kache li menm, paske y ap pran l kanmenm li menm. Donk Nenel degaje w rele nan Radio Scoop, n ap tann ou pou w kapab defann tèt ou.